Bonswa mes amours, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Jodi an, mwen tounen back avèk yon nouvo videyo. Nouvo videyo m pote pou nou jodi an la, se yon sekrè. Ki sekrè? Jodi 14 fevriye an la, mes amours, mwen resevwa yon gwo kado de ti mennaj lan. Ou konn poukisa m resevwa kado sa? Pou jan m pran swen Sòbèbè. Ebyen, m di jodi a fòk mwen pataje sekrè a avèk nou. Se fanm parèy mwen nou ye, gason k pral gade m yo tou, n ap byen di madanm nou yo, pou madanm nou ka fè yo, si toutfwa bagay lan ta manke yon ti asezonman. Vwala mes amours, m pral prezante nou tout pwodui yo ke m itilize pou mwen fè twalèt mwen, ki fè bagay lan djanm e ki fè m resevwa gwosè kado sa 14 fevriye sa. M tèlman sezi sipriz sa mes amours, m di m pap pase jodi a san m pa pataje sekrè sa avèk nou. Tousuit m pral montre nou tout pwodui yo. Epi, epi. N ap kòmanse. Vwala mes amours! M te chita m kanpe. Premyèman, n ap gen bezwen yon tabasko. Gade byen, wè jan l make? Sa se kle a. Yon tabasko. Dezyèmman, tabasko an konn sa l fè? Li fè l cho. Cho. Apre sa, mes amours, n ap bezwen yon ti poud kanèl. Santi bon! Non sèlman n ap bezwen yon ti poud kanèl, n ap bezwen sa tou. M pa t jwenn kanèl a netwaye an. Se sa m te jwenn. Men kanèl a netwaye an t ap pi bon, wi. Se sa m te jwenn, mwen pran li. Sa vle di m ap bezwen ni poud kanèl sa, ni kanèl an bwa. Dakò mes loulous? N ap bezwen ti sèl. Sèl la p ap anpil. Sèl la p ap anpil. Apre, mes amours, n ap bezwen sik. N ap bezwen ti sik pou bagay la ka byen sikre. Sik lan la pou l fè l sikre. Epi, n ap ajoute yon ti sèl, l ap vin gen yon ti gou sik sale. Moun ki konn bagay sa yo, n ap gentan konnen sa m ap di a. Wi, m konnen gen anpil moun se avèk bagay sa yo yo sèvi. Se avèk sa yo yo itilize. Tout bagay sa yo nèt yo itilize pou yo kenbe bagay la djanm. L ap gen yon ti gou sik sale. Ok, mes amours. Al final, mwen gen yon ti esans. Ooh, bon, lè w fin met ti esans lan. Mwen gen mezirèt mwen la, pou m al mezire esans lan. Tabasko an, mwen pral pran 3 ti mezirèt tabasko. Mwen pral pran 3 ti mezirèt tabasko, mes amours, pou m ajoute. Pafwa, m konn met lòt bagay ladan. Men, jeneralman, mes amours, se avèk 6 eleman sa yo. 6 eleman sa yo, se kle an. N ap jwenn se tabasko an. Ou ka, mwen menm se 3 m pral pran. M pa konn konbyen nou konn itilize. Nou menm moun ki konnen sa m ap di an, mwen m pral pran 3 nan sa. Epi, n ap gen bezwen kanèl an poud, epi kanèl an bwa. N ap bezwen yon ti sèl, epi yon ti sik. Dakò, mes amours? E al final, al final, n ap bezwen yon ti esans. Mwen menm se esans blan mwen renmen itilize. Gon lòt esans koulè, mwen pa jis renmen li, se sa, se sa mwen renmen, mes amours. M pral ba nou yon ti demonstrasyon. Pran, pran, pran bokit lan, mon chéri. M pral ba nou yon ti demonstrasyon, mes amours, kòman pou nou melanje yo epi n ap jwenn bon rezilta. Dakò? Vwala mes amours! Oh, m bouke. M bouke. M sot fè yon gwo travay, mes amours. Pou m fè tout melanj sa yo, se tout fòs mwen m ramase, wi, mes amours. Fò manje. Fò bwè bouyon. Pou fè kalite melanj sa m sot fè a la, mes amours, si nou pa manje, nou pa bwè bouyon, nou p ap ka fè kalite melanj sa mwen sot fè a la. Vwala, mwen sot fè melanj lan. Mes amours, pou mwen lave sòbèbè. Oh, m sezi, gad jan bagay bon. Ou wè, Luc ban m konsèy sa, m pa t konnen non, mes amours, epi m ale m itilize l, epi sa mache trè trè byen. Trè trè byen. Mwen gen lontan depi m ap itilize bagay sa, l mache trè trè byen. Fò m di nou, se chak jou wi m jwenn kado. Men jodi a, kado an te pi gwo. Vwala mes amours! Èske mwen serye? Mwen gen kesyon pou nou. An reyalite, mes chouchous, mes loulous, èske yon fi bezwen jan de engredyan sa yo m sot montre nou la pou li pwòpte kò l? Non, m pa ret kwè sa. M pa ret kwè sa. Non, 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 non. Nou pa bezwen tout bagay sa yo pou nou lave kò nou. Deja, m ap di nou l klè, vajen nou. Nou pa bezwen itilize pyès bagay pou nou met anndan l. Dayè, li lave pou kont kò pa l. Nou menm ki te pase sou ban lekòl, n ap konn sa m di nou an trè byen. Li lave pou kont kò pa l. Ou menm ki devwa w gen avè l, ou pipi, ou siye w. Si le fo, ou tou lave l. Dakò mes loulous? Lè w fin gen règ ou, sa ka rive ou bwè ti te w. E ayisyèn nou ye, nou pa fouti di m nou pa konnen remèd fèy nou. Ou bwè ti te w. M pa bezwen site non fèy yo, nou konnen fèy yo. Ou bwè ti te w. Pa bwè konprime lè w fin bwè, lè w fin gen règ ou. Lè w fin gen règ ou, pinga nou bwè konprime. Non, non, pa gen kenn kote li ekri. Sa pa dwe fèt, dakò? Ou ka fin gen règ ou la, ou bwè ti te w. Ou bwè ti te w. Kòm se koutim nou, nou bwè l. Men afè pil grimas, m tande w ap achte tèl savon, w ap achte tèl sesi, w ap achte tèl sela. Nou serye? Non men Loulou, bagay sa li lave pou kont li. Sof ke gen yon pakèt kay moun k ap degaje kèk movèz odè, oswa m pa konnen, kèk pèt blanch ou jòn. Si w ta wè sa rive, touswit ou sipoze ale kay doktè. W ale wè yon jinekològ. Dayè, li nòmal. Depi w se fi, pa gen yon fi k ap di m li pa, li sèn, li pa janm wè yon ti bagay nan kilòt li. Pa gen yon fi k ap di m sa. Menm si fi a pa t nan relasyon, l ap jwenn yon ti bagay kanmenm nan kilòt li. Li gen dwa pa egzajere pa rapò avèk kay lòt moun, paske gen yon seri de moun, kòmsi bagay sa li vrèman degaje lakay yo, degaje, degaje lakay yo, epi yo pa pran, yo pa al kay doktè, yo pa fè kenn anyen pou sa, bagay lan jis egzajere. Men m konnen yon fi nòmal, yon fi nòmal, li ka toujou wè yon ti bagay nan kilòt li, men se pa bagay kòmsi ki pou pa ka pran sant li, ou di mwens yon bagay ki deranjan. Non, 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 ça ne se fait pas. Sa pa janm fèt. Kilòt ou ka toujou sal. Men se yon sal nòmal. Se yon sal nòmal. Dakò mes loulous, bagay lan li lave pou kont li. Pa okipe pyès moun tande achte savon sesi, likid sesi, pwodwi sesi pou nou met nan afè nou. Sèlman dlo. Dlo. Yon dlo byen pwòp. Bouyi ti dlo nou. Mete l yon kote. Nou fè l fè yon nonb de jou. Nou konnen nou bouyi l pou tan jou. Lè l fini nou rebouyi ankò, nou met ti afè nou la pou nou lave sòbèbè. Pa okipe pyès moun k ap vin di nou pil bagay pou nou met ladan. Ti videyo sa m fè l se jis pou m te ka swete nou Joyeux Saint-Valentin. Kit ou pa gen mari, kit ou pa gen mennaj, mwen swete w Joyeux Saint-Valentin. Se te wòl, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye! À la prochaine!